Alelouya! Nou di Bondye mèsi, mèsi paske li te fè nou rive nan, li te fè mwen fini nimewo 13 an jodi an, paske m te vle fini ni pou nou te kab travèse. Wi, m travèse 2 minit avèk pli, so na va eskize m pou sa, paske m vrèman vle kenbe l 20 a 25 minit. Ok, e kounye a akoz de sa m ap kouri, m pa renmen kouri, m pa renmen kouri lè m ap fè etid, paske rezon m renmen kite Sentespri travay. Ou konprann sa m di w, paske li gen dwa gen yon bagay li vle m di pandan mwen antre nan yon bagay epi li ka fè yon wout yon lòt kote, li gen dwa vle m di yon lòt bagay, tankou mwen sot ba nou yon vèsè la, li pa t nan nòt mwen, li bon mwen ni, ou konprann sa m di w, m pa vle pou m ap kouri. M pa renmen kouri. M santi m t ap kouri nan sesyon m sot fè la. E sa fè fòk mwen di bon m tounen epi kounye a pou nou fè yon ti pale. So m p ap kenbe w trè kou. So mwen di Bondye mèsi. M ta swete ke li ede w konprann. Lè nou vini sou sit lan, detan n ap fè etid sa, mande Senyè a pou l ba w konprann. Kwè m si w vle, depi w mande l, l ap ba ou l. Mande l a tout kè w, l ap ba ou l, paske li wè ke ou vle aprann priye. Li wè ke ou vle konnen ki moun li ye. Paske se nan priyè n ap konn tout bagay sa yo. Se antre an kominikasyon a Senyè a, n ap vin konn tout bagay sa yo. Ou konprann sa m di w? Se la Bondye ap revele ki moun li ye. Se la w ap vin kòmanse aprann yon seri de bagay ke ou pa t konnen de Bondye. L ap kòmanse aprann ou yon seri de sekrè. Se nan lapriyè. Ou konprann? Se nan lapriyè. Men pou nou rive nan nivo sa yo, pou Bondye kapab kòmanse fè w konfyans, pou l ap di w yon seri de sekrè, kwè m si w vle, ou bezwen aprann kòman pou w apwoche l, ou bezwen konnen kisa priyè a ye, kisa priyè a pa ye, kote w ye nan priyè a, and then ou bezwen mande li pou li ede w, pou l ede w aprann, epi pou l ba w yon espri de konprann pou w kapab konprann sa l ap pale a, and then ou menm, lè w fin aprann li, pa bliye m te di mwen, pran nòt si w kapab, pran nòt, epi pou w kapab egzèse, pou w kapab, you know, rekapte w ankò, reli, regade, epi pou sa w ap aprann nan antre nan espri w, pou l kapab donnen fwi. Paske kisa, lafwa san zèv pa anyen, mezanmi, li se kòmsi si w ap tande sa epi w p ap fè pratik la, w ap travay, w ap tande an ven, lafwa w p ap grandi, epi sa vle di ke ou p ap grandi kay Bondye. Ou konprann sa m di w? So, mete sa Bondye ap aprann nou la an pratik e mande li pou l ba nou yon espri de konprann pou n kapab konprann sa l ap pale avèk nou la. Alelouya, nou di l mèsi pou sa. Epi sa mwen te vle fè tou, bon, mwen pral pale avèk, si w vin sou sit sa, e sou chanèl la, ou poko konn Jezi, ou poko konn Kris, Kris pa nan lavi w. Ok, ou wè sa m ap fè la, l ap trè bon pou aprann li, paske, ban m di w, fènwa pa gen anyen pou wè avèk limyè, pa vre? So, sa m ap di la, li gen dwa pa enterese w, paske sa k pou fè w enterese a, ou pa genyen nan li, nan ou. Èske w konprann mwen? Men, ban m di w, Jezi vle pale avè w, li vle pou w aprann sa w wè m ap pale la. Li vle libere w, li vle delivre w, li vle etire tout chay sa yo w ap pote sou do w la. Li vle ede w, li vle chanje vi w. Kèlkeswa sa l ye w t ap regle deyò a, kèlkeswa sa w ap fè a, Jezi di konsa ke li vle ede w. Men, se ou k pou asepte envitasyon. You know, nan Apokalips 3:20, li di konsa, wè, m ap kanpe dèyè pòt la, m ap frape. Si ou tande m, ou ouvri pòt la, m ap antre, epi m ap chita, epi m ap antre an kominyon avèk ou. Sa vle di, ki pòt sa li di l ap kanpe l ap frape a? Pòt kè w. Pòt kè w. Sa vle di l ap pale avè w, sa vle di l ap rele w. Men si ou tande, ou ouvri pòt la. Ok? Si ou tande, ou ouvri pòt la. Kòman w ap fè konnen si w tande? Ou konnen? Lè Bondye ap frape pòt kè w, ou santi pandan m ap pale avè w la, kè w yon ti jan pa nòmal, kè w ap bat, oubyen ou santi chak moun diferan. Ou konprann? Chak moun diferan, men si l ap frape pòt kè w, kwè m si w vle, w ap konnen l ap frape pòt kè w. Ou konprann sa m di w? W ap wè ke w ap di se li menm menm k ap pale avè w la. Ok? So, sa vle di l ap fè apèl a ou menm. Frè m, sè m, pa rete deyò a, pa gen anyen deyò a. Jezi vle chanje lavi w, ba l chans lan. Pa di w a demen si Dye ve, pa di ou gen tan, pa di ou jèn toujou, kwè m si w vle frè m, sè m. Ou sonje lè tranbleman de tè a t ap pase, kiyès ki ta di sa? Nou leve, tout, n ap regle biznis nou, 5 è aprè midi, konbyen mil moun mouri? Èske w tande? Ou konprann sa m di w? So, pa pran risk sa pou di wa gen tan. Ou konprann sa m di w? Paske si w pa konn Kris, sa w wè m ap aprann nou la, sa w wè m ap esplike nou la, li pap ede w paske ou bezwen gen yon relasyon ak Kris anvan ke ou kapab aprann pou konn kòman pou pale avè l, pa vre? Ou pa janm wè yon fi, yon gason jis antre nan relasyon avèk yon moun san l pa t abòde l, pa vre? San l pa chache rekonèt li epi kounye a pou l antre nan relasyon avè l, pa vre? Unless ou met men sou li. Pa vre? Pa vre? Unless ou mete men sou moun sa. Men nou pa ka, nou pa, e pa menm bagay nan Kris. Kris p ap met men sou ou. Pa konprann si Jezi te vle, e ta met men sou tout moun pou jis sèvi li, kwè m si w vle, tout lemonn antye t ap sèvi Kris. Tout lemonn antye t ap sèvi Jezi. Men e pa konsa Jezi abòde nou. Li pale avè w. Li mande èske ou vle envite l, men m ap frape, èske w vle m antre? Paske si w gen yon moun ki vin lakay ou, li frape pòt kay ou, e si w vle ou resevwa moun nan, pa vre? So Jezi ba nou volonte sa, li ofri w, li di w men mwen, èske w vle m antre? So pran, pa vire do, pa fèmen pòt la, pa chanje chanèl la, ou konprann sa m di w, envite li vin nan kè w. Kwè m si w vle, lavi w ap chanje. Alelouya! So si ou vle asepte Kris jodi a la, si w ta vle envite l vin nan kè w kounye a la, yon sèl bagay ou bezwen fè, se senpleman envite li. Nou pral fè yon ti priyè trè kou, repete aprè m, ok? So di, Senyè, mèsi pou tou sa w fè pou mwen. Mèsi pou sakrifis ou. Mèsi, chè Papa, paske w te voye pitit ou Jezikri pou te mouri pou peche m yo. Epi nan twazyèm jou, ou te leve l. Mèsi paske w t ap panse a mwen menm. Senyè Dye, m mande w padon pou tou sa m fè k pa sa. M mande w padon, Senyè, paske m vire do ba ou. Lave m. Chanje m. O non de Jezi. Senyè Jezi, mwen rekonèt, mwen asepte sakrifis ou te fè pou mwen pou sove lavi m. Kounye a m ap mande w pou vin abite nan kè m. Mwen vle ke ou vin Senyè mwen, mwen vle ke pou ou vin Sovè mwen. Mèsi paske ou bon mwen lavi etènèl. O non de Jezi, mwen priye w. Amèn, amèn. Kwè m si w vle, frè m, sè m, si w priye konsa ou envite Senyè a vin nan kè ou, li antre nan kè w. Ok, alelouya. Mwen di w, mwen di Bondye mèsi pou ou. Bienvenue nan fanmi de Dieu. So mwen kontan, kounye a la nou se frè ak sè. Alelouya. So, sa vle di, pandan m ap fè etid priyè, ok, mwen ap mete bagay yo, Bondye ap ede m mete yo trè, trè senp pou kapab konprann yo. Ou konprann? Ede mande l pou l ede w konprann, poutèt pou konn kòman pou aprann priye, kòman pou apwoche Senyè a. E mwen garanti w, sa se yon garanti m ba ou, ke lavi w ap chanje. Kwè m si w vle, lavi w. ap chanje. Ok, remèt li tout bagay, kite l, kite l gide lavi w, e m pwomèt ou w pap menm moun nan ankò. Alelouya, nou di Bondye mèsi pou. Anben ok frè m ak sè m yo, mwen te senpleman vle, mwen menm mwen santi ke si w wè m antre la, menm lè se etid m ap fè, si m pa bay yon moun chans pou l asepte Je, Kris, pou l asepte, pou l mande Bondye pou vin chanje lavi li, e tankou sa m ap fè a pa anyen. Ou konprann? Paske nou konnen parabòl ke yon gadyen ki gen 100 mouton, pa vre, youn ladan yo pèdi, pa vre, epi l kite 99 la, l al dèyè sa k pèdi a. Ou konprann sa m di w? So, kounye a, yon djòb yon pastè, se djòb yon pastè, se al chache mouton yo. Si genyen k pèdi, ou dwe fè efò pou wè kòman w te ka rale yo vin kay Kris. Se djòb la sa. So, lè ou mèt antre, w ap preche, w ap vole, w ap sesi, w ap sela nan yon sèvis, w ap fè yon sèvis, ou fè tout bagay, ou pa janm fè apèl pou yon moun vin asepte Kris, pou bay Senyè a yon chans nan lavi yo, kwè m si w vle, tout sa w gentan fè la pa vo anyen, paske sa k pi nesesè la, ou pa fè l. Paske pa bliye Jezi te vini, li di w li pa t vini pou moun ki pa bezwen doktè, se moun ki malad li te vini. So, sa k deyò yo, sa k poko konn Kris yo, yo malad, yo malad, yo malad. So, si Senyè a rele w kòm pastè, sa se djòb nou. Ok, sa se djòb nou. Wi, n ap okipe sa k pa bezwen, sa k pa bezwen anpil èd yo, paske lè w fin asepte Kris, ou bezwen ansèyman pou grandi, pa vre? Men sa k deyò a, sa k pèdi a bezwen anpil èd, li bezwen yon moun pou di li kiyès Kris ye, and then pou fè konnen ke Bondye renmen ni, li pa rayi l e li vle chanje lavi l. So, lè w wè m vin la, si w wè m pa fè sa, m santi m pa alèz, dènyèman, m t ap prese, m pa t fè l, so sa pa, m santi m pa byen nan espri m pou sa. So, e sa fè menm lè videyo ap go, depi w wè m rive nan 25 minit lan, m pa gen tan fè sa, mwen ap tounen right back pou m fè l, paske sa trè enpòtan, se sa k pi enpòtan pou mwen fè etanke yon moun ke Bondye rele kòm yon pastè. Alelouya, nou di l mèsi pou sa. An nou di de mo priyè, mwen pral di de mo priyè, epi kounye a apre sa, n ap wè lòt semèn pou nou pale kisa priyè pa ye. Alelouya. Senyè Dye, nou di w mèsi pou gras ou, mèsi, mèsi Senyè Dye pou tou sa w ap fè nan lavi nou. Senyè Dye, endividyèlman, kòporèlman, Senyè Dye, nou di w mèsi pou sa. Mèsi paske w te ba nou souf maten an. Mèsi Senyè. Senyè, mwen di w mèsi pou tou sa ke ou te kominike atravè mwen menm avèk tout pitit ou yo k ap gade w la, Senyè Dye. M di w mèsi, ou ava tout sa ou sot di yo, Senyè Dye, ava tonbe nan yon bon kè, nan yon bon tè, Senyè Dye, epi sa w sot pale avè yo la, Senyè Dye, la va donnen fwi nan lavi yo, Senyè Dye, poutèt pou yo kapab grandi lakay ou, Senyè Dye, pou yo kapab rete an relasyon avèk ou. Nou di w mèsi pou sa, Senyè Dye. Senyè Dye, m leve tout devan w, Senyè Dye. M mande w ava beni yo, ava ede yo. Senyè Dye, m di w mèsi pou pwovizyon w ap fè pou yo. Senyè Dye, mèsi. Senyè Dye, m konnen genyen ki te leve maten an ki poko janm manje anyen, Senyè Dye, men m konnen w p ap kite yo al dòmi konsa, Senyè Dye. Nou di w mèsi pou pwovizyon w ap fè nan pou yo fizikman, Senyè Dye, avèk espirityèlman, Senyè Dye. Nou di w mèsi pou sa, Senyè Dye. Ede yo, Senyè, pou yo fè pratik sa w ap aprann yo a, Senyè Dye, poutèt pou yo kapab grandi lakay yo. Senyè Dye, pa kite tout sa w sot di yo tonbe nan asfat, nan yon kè ki asfate, Senyè Dye, pou pa kite, Senyè Dye, sa w sot di yo la, Senyè Dye, tonbe nan mitan, nan yon kè ki plen a pikan, Senyè Dye, men m mande w la va tonbe nan yon. yon bon tè, Senyè Dye, o non de Jezi. Nou di w mèsi pou gras ou, Senyè Dye. Mèsi paske w ap ede yo grandi, Senyè Dye. Ede yo pou yo kenbe, pou yo fikse je yo a ou menm, Senyè Dye. Ede yo pou yo chache wayòm ou premyèman, epi tou sa yo bezwen, Senyè Dye, w ap ajoute l nan lavi yo. Nou di w mèsi pou sa, Senyè Dye. O, Senyè Dye, m remèt yo nan men w, Senyè Dye. M mande w w ava gade yo, Senyè Dye. W ava fè figi ou klere sou yo, Senyè Dye. W ava beni yo, Senyè Dye. W ava ba yo lapè divin, Senyè Dye. O non de Jezi, mwen priye w. Alelouya. Amen and amen. Mwen te vle beni nou, mwen pa tèlman konn kòman pou mwen di li an kreyòl. Se Nonb 6. Se Nonb 6, m renmen fè sa. Rezon mwen renmen fè li, se paske se lòd sa Bondye te bay, li di, lè n ap beni pèp lan, lè n ap beni asanble a, men kòman pou nou beni l, se lòd sa li te pase a Aawon avèk Moyiz. Li te di konsa, mwen chache li, m ap li nou, kouri li l pou nou. E vèsè 23, Nonb 6, vèsè 23, li di, li di, vèsè 23, li di, Bondye pale ak Arawon ansanm ak pitit gason l yo. W a di yo menm, sa pou nou di la, w a di yo, men sa pou nou di lè n ap beni pèp Izrayèl la. Oke? 24, li di, se pou Senyè a, se pou Senyè a beni nou, se pou l pran swen nou. Se pou Senyè a fè nou santi li avèk nou, se pou l gen pitye pou nou. Nimewo 26, se pou Senyè a fè nou wè jan li renmen nou, se pou l ban nou kè poze. Se konsa y a konnen non m, y ap lapriyè, y a lapriyè nan pye m pou pèp Izrayèl la, epi m a beni yo. So, se konsa mwen renmen, chak fwa nou wè mwen fè yon sesyon, m toujou beni nou. Se konsa Senyè a te di pou beni pèp la, se sa fè mwen renmen fè l konsa. Se Nonb 26, 6, vèsè 23 a 26. Ok, so ke Bondye beni nou. M di l mèsi pou nou. Epi n ap tande lòt semèn si Dye ve. Alelouya, rete an pè. Fè toujou kontinye fè pratik e lave men nou, ou konprann sa m di nou, rete yon distans, ou pa dezobeyi Bondye nan sa yo di nou, yo di nou pou nou fè, ok? Pa tante Bondye. Alelouya. So, n ap tande ankò, rete avèk lapè Senyè a. Bye bye.